Nan silans, nou travay san pèdi sans. Mi Ayisyen nou konn sa l ye deja, li jòt sousou. Nou konnen Wendy jis fenk lage yon nouvo. Kèt, m pa ka di m kòman w di bagay sa, èske l feminen oubyen maskilen? Yon nouvèl videyo, e kreyòl w ap pale, so m ap mete l o maskilen. Wendy fenk lage yon nouvo videyo la, k rele Picasso. Nou pral gade l san pale plis, san radote, ann ale dirèk nan videyo a. Ah, ok, yo, pral gen gwo koze, gwo tòk, gwo testikil, gwo kòk, rete atantif, m vin ba nou poul ki klè tankou dlo kòk, wi. Yeah, lè, ann retounen, ann retounen. Misye annik kòmanse la, e gwo mo l kòmanse ap lage, timoun bouche zòrèy nou. Gen enteresan, ok, yo, pral gen gwo koze, gwo tòk, gwo testikil, gwo kòk, rete atantif, m vin ba nou poul ki klè tankou dlo kòk, wi, m gen entènesans, albòm sa s on renesans. Nou pral tande m kòmsi n pa t janm konnen m mete kas pou n fè konesans. Lòt la fui kon Ariel, gen achiv pou fèmen karyè l. E tchamay tèt kabrit la fin antre, kounya l vle fèmen baryè l. Pa gen dout sou fiti a, non daso pou piti a. Dayè pandan traka la kon pou kilti a. M ap toujou fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Isi a se billboard konn nou bann ti rapè k ap. Nou wè sa k ap fèt la? Premyeman, li di l se e Picasso, ou konnen sa Picasso fè, misye kreye, misye se gran atis li ye, li kreye bagay sa yo. E misye avèk on kot sou li, bagay, e doktè li ye. Oh, e big up, on gran, on patnè m gen la ki pral devni doktè la, nan pa twò lontan. Misye nan fè staj la. Ah, men misye avèk bagay doktè li sou li, l ap kreye, l ap kreye pwòp tèt pa l. Ya, l ap kreye pwòp tèt pa li. Se Picasso, sa l fè, se kreye, li nan laboratwa l, l ap kreye yon sòt de vèsyon de Wendy, m santi ke tankou yon mons. Li ap kreye yon lòt bèt. Ou konnen nou rele misye foumi, bagay misye, l ap kreye yon lòt bèt. L ap kreye yon lòt level de Wendy ke n pa konnen. E si w vle defini pi fò, pi fò se mwen. Pa chache pi fò ke mwen. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Oh! Nou tande jan misye ap lage bagay sa la, ann retande l ankò. Pa onèt, isi a se billboard konn nou bann ti rapè kamyonèt. E si w vle defini pi fò, pi fò se mwen. Pa chache pi fò ke mwen. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Se kopye twòp ki fè w se mwen. Eskize m pa t ap tounen, se chinwa yo ki fò se mwen. Olye n atake mwen, kenbe kè mwen pou n ka priye ake mwen. Nou tout temwen ke se mwen, se temwen, rete mwen, ede mwen. Ake mwen, byen ke mwen, wete mwen, y ap reve yo temwen. Fè y ap fè tankou men y ap pretann yo fè l pi byen ke mwen. Sa traka gen. Magouy sou magouy, men yo pa ka gen. Gad gwosè on moniman, manman papa gen. M te sa tann yo fè l pi byen ke mwen. Sa traka gen. Magouy sou magouy, men yo pa ka gen. Gad gwosè on moniman, manman papa gen. M te sa yo pa t bezwen, m vin sa yo pa ka gen. Nan chak. De sa yo pa t bezwen, kounya m vin sa yo pa ka genyen. Jou w ofanse w, pi w ap viv, pi w ap anfonse w. Se mwen k te kreye w, m konn panse w. M fin fè w abi, m konpanse w. M pran w pou advèsè, men w ap jwe pou mwen. Se mwen k ap rekonpanse w. M gen plizyè vi, m ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Gen resif pa fonse. Nan tèt nou ti mesye, m ap ba n pwoblèm nan tèt nou ti mesye. Misye k ap di sa, m pa gen, m pa gen okenn lènmi. M pa nan tèt pèsòn, m espere m pa nan tèt pèsòn. Men l nan tèt nou ti mesye, li ka nenpòt kote a, men l nan panse nou, n ap panse a misye. Albòm nan anonse. jwe pou mwen, se mwen k ap rekonpanse w. M gen plizyè vi, m ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Gen resif pa fonse, albòm nan anonse. M fè yon kanpe ap fè tout sa m fè pandan m ap avanse. M ap travay sou retrèt, y ap travay pou vin tankou m efase idantite l, m fè l bliye tèt li pou l ka viv tankou. Misye ap travay tou sou retrèt, ki laj li? Li nan 30 konbyen tan? Li nan travay sou retrèt. Ane ou jèn toujou ou pa ka nan retrèt. Ou tande, ou nan jan l di la, nèg ap chache vin tankou l. Pandan li menm, li ap chache, l ap chache, l ap chache fin nan retrèt bagay sa yo. Sa vle di l yon lòt level ke nèg yo poko konnen. Saji depi gran sa w refere ya se mwen l ta prefere. M pa atis ou prefere men atis ki ba w atis prefere. Kounya ke chak chen chache ti zo pa l, sa k chape ap jwenn izo pa l. Tout sa m manyen tounen lò men depi w twò engra w ap tounen krizokal. E tchè may nou an sal m pa t vle nou sal mwen m rete nan pivo. Jeni toujou enkonpri donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. Pa vin pou m rete m just vin rantabilize sa Oh my, oh my. M konprann sa, m santi m pral nan tande mizik sa ankò. Ou tande sa l di a? Ou tande sa l di a? A di gon fason ki, ou konnen jeni yo, nèg ki gen gran tèt, ki panse anpil yo. A di, si ou vle pou konprann sa y ap di w lan, yo dwe bese. A di yo dwe eseye rabese entèlijans yo yon fason pou yo nan menm kadans ansanm avè w, sa vle di pou w ka konprann, pou w ka, fò, nan yon fason pou yo ka pale lang ou. Tankou nèg ki nan bagay syans sa, m ta gade Neil deGrasse, bagay sa yo. Lè misye ap pale depi l bay etwal, bagay sa yo, pil bann matematik sa yo. Men pou l rive nan nivo w, lè l ap esplike yon bagay, l eseye itilize de bagay ou konprann. Men sa pa vle di l nan menm nivo ansanm avè w, sa l ap di w la. Prefere ya se mwen l ta prefere. M pa atis ou prefere men atis ki ba w atis prefere. Kounya ke chak chen chache ti zo pa l, sa k chape ap jwenn izo pa l. Tout sa m manyen tounen lò men depi w twò engra w ap tounen krizokal. E tchè may nou an sal m pa t vle nou sal mwen m rete nan pivo. Jeni toujou enkonpri donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. Pa vin pou m rete m just vin rantabilize sa m te panse a. Yo te panse m pa t ap reyisi mwen m reyisi sa m te panse a. Inaksesib kon Pablo Picasso. M ap vyeyi m ap pran valè. Tchè may nou an sal m pa t vle nou sal mwen m rete nan pivo. Jeni toujou enkonpri donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. Pa vin pou m rete m just vin rantabilize sa m te panse a. Yo te panse m pa t ap reyisi mwen m reyisi sa m te panse a. Inaksesib kon Pa. Li nan pwòp level pa l, li reyisi sa l. Jan misye ranje mo sa yo, fò m te retande l ankò, fò m te retande l. Se paske m pa t ap reyisi, epi l di l reyisi sa l te panse a. Sa vle di li pa t janm nan lòt ba non. Li te toujou nan menm, li te toujou, li fè sa l vle. E menm jan avèk videyo l te pase a, li di lè m vle an, e sa l ap di la a. Yon mizik m pral retande ankò, yon bann mo misye ap lage la. M santi, m ap tande Wendyy depi kilè? Sa fè anpil ane, anpil ane, depi 2010, e lè tranbleman de tè, m raple m nan lekòl, e nou toujou ap di kwa, kiyès ki konn plis bagay Wendyy, bagay sa yo, m kwè tout 2000, kilè, 2013, 2014, e tout nan lekòl nou toujou ap eseye gade pou nou wè kiyès ki konn plis mizik Wendyy, bagay sa yo. E m santi de lane 2019 a prèske 2000, a prèske ane k fin pase a, m santi m pa, ou konnen lè, dèfwa m santi lè nèg yo fin rape, epi yo nan yon nivo, yo pa tankou grangou ankò. Misye ap rape nan yon nivo kòmsi li pa t gentan Wendyy deja, tankou l se yon moun ki fenk ap vini. So, e tankou, kòman m te ka di sa, ou konn mizik sa l di konsa, m pa wè kijan m ta kòmanse sou beat la, m gen 5, se tèt mwen lou tankou moun ki gen 5 espri. Son sa, se yon son ki tèlman grangou, lè di se yon nèg k ap vini, li tèlman grangou pou hip hop la, li tèlman grangou ansanm avè l. E menm bagay sa m tande la menm. E menm bagay sa m tande la, m kontan. Wendyy poko rap a rape nan fason sa, non, sa fè lontan, sa fè lontan. E sa k fè, ou wè l nan laboratwa la, l se Picasso, l ap kreye, epi l di kon, oh, m te kòmanse ap fè ti bagay sa yo, nan fason pou ka antre nan menm nivo a. M te ap fè tout ti bagay sa yo nan fason m te ka rete nan nivo. Tablo Picasso. M ap vyeyi, m ap pran valè tankou yon tablo Picasso. Valeur inestimable. Pablo Picasso. Chak pwojè s on chedèv, rele m Pablo Picasso. Nous avons cette œuvre. Nous commençons à prix de 500 000. Je pourrais donner 500 000 pour cette œuvre. 500 000. 500 000. 700 000. 700 000 pour le monsieur. 700 000. 1 million. 1 million pour le monsieur. 1 million. 2 millions. 2 millions pour le monsieur. 2 millions. 2 millions. 3 millions. 3 millions. 3 millions pour le monsieur. 3 millions deux fois. 3 millions, bon Dieu. Sa se yon lòt pati de sa l te fenk lage an. Ou konnen lè l pral kòmanse lage traka ladan l lan, nou konnen m renmen traka, jan misye rape ansanm avèk pèsonalite traka yo, tankou yon nèg ki pa t gentan, ou konnen, e tankou yon nèg ki pa t gentan, m pa konn kòman di sa. Ou konnen gen moun ki fin rive, lè w fin rive, tankou si w gen kote w prale, ou fin rive, ou pa eseye travay plis toujou, ou pa eseye moutre ke w anvi lòt level lan, paske ou gentan la deja, ou jis, e lè pou w chilling, ou ranje kò w, men misye traka, lè l lage pèsonalite traka, e tankou yon nèg ki grangou pou sa, tankou l bliye si l gentan Wendyy deja, m pa konn kisa, ki lòt level sa prale ankò, men m renmen sa man, m renmen sa, sa se te yon bèl videyo, yon bèl ba ladan l, m pral retande sa la ankò, probably m pral retande sa la nenpòt 3 fwa la. E gen de mizik misye lage la, li ka fè nenpòt 8 an ou 10 an, lè m retande l, m santi m pa t menm byen tande l lè m te fenk tande l lan. So, e konsa l ye. Tande mizik lan, e pa bliye like e videyo sa, epi abòne sou chanèl lan pou nou. E m renmen nou anpil, pase bòn jounen.